Malere a sa ki egziste sou tè a. Li gen yon avantaj, li gen yon enkonvenyan. Ou wè sa nan men m nan? Li piti, m konsyan l piti. Men, sa k nan men m nan, ou ka fè Martelly kado l. Ou ka pa desann la jodi a, ou ka di Obama monchè, men sa m te kite pou ou. M garanti w frekan ou ta frekan ou ta sot pa vini. Frekan pou ta vini. Bon. Enkonvenyan an se ke l piti, men ou ka fè nenpòt moun kado l. E li 25 goud sèlman. On sèl grenn mèt rete, ou ka pran. Talè m ap voye monte pou nou. Apre sa, lòt dimansyon an, se yon dimansyon pou moun kite. Tout moun nèt ka achte youn. Si yon moun pa achte, se vle ou pa vle. Men mete l nan yon posiblite pou tout moun. Bon. Avèk 5 goud sèlman ou jwenn youn. A 25 goud, ou jwenn 6. Ou gen anpil timoun lakay ou, ou pa rete avèk 6 chanm chanm pou 25 goud, ou di Johanne men, Nathalie men, Katia men, kiyès ankò? Ou tiye tout moun nèt lajan nan. Bon, 5 goud sèlman ou jwenn yo. Yo pa gwo.